garden and more. Mezanmi, m pote yon videyo pou nou jodi a kote m pral fè yon bon ti ji sitwon lakay. Lè m di ji sitwon lakay la, sa vle di sitwon soti nan pye sitwon nou. Si ou menm ou poko wè videyo mwen sot mete deyò, sa gen 2 ou 3 jou, kòman ou ka plante sitwon nan po, al gade l. Nou gen 2 sitwon sa yo ki soti nan, ki te ansanm avè w, nou te pran yo nan pye sitwon nan po a. Men rès yo se nan lòt yon gwo pye sitwon ki pi gwo a yo tonbe. Nou pa t gentan fè videyo avè yo. Nou pral prepare yon ji pou ou, yon ji sitwon. Men sa a la nou deja koupe 2 3 sitwon, yon grenn sitwon. E nou pral dekore vè a lè nou fin fè limonad la. N ap pral fè ji sitwon avè w, men n ap montre w foto vè a nan fen videyo a. Sa k fè mwen di sa paske limonad la, nou pral sèvi l avèk yon videyo kote nou pral fè yon fritay. Fritay la l ap slash yon dine, yon birthday dine. E nou gen anivèsè mari nou, e n ap fè yon dine pou li, yon fritay dine. E n ap fè videyo a e nou ankouraje w ou menm si w poko wè l, ale pou al gade videyo kote n ap fè fritay la, n ap pral montre w kijan nou fri pwason, bannann e pòmdetè. Ebyen nou pral kòmanse, nou deja lave sitwon nou, lè m ap fè ji sitwon mwen renmen koupe tèt la. Nou koupe tèt la, kounye a m koupe dèyè a. Lè fini m renmen koupe sitwon. Ou wè menm wonn sitwon sa, ou gen dwa konte la, si w gonfle, ou ka pran wonn sitwon sa, ou mete la yon lay, yon de twa dan lay, avèk jiwòf, li bon anpil. E menm lè w pa gonfle l, bon wè wonn sitwon sa yo la, m pral fè te avè yo. Ò ou ka seche l tou. M seche po sitwon, m seche po zoranj. Pafwa m fè te. Gon seri de bagay ou pa bezwen malad pou fè te avè l pou bwè. Te a bon pou kò w. E tout sa yo deja lave deja. Nou mete l nan sa pou nou ka peze sitwon an. E sa ede w wè jan ji a soti ladan l. Bon m moutre nou apre lè m fin prije l la. Bon m moutre nou ki valè ji. Yon bon sitwon k soti. Nou wè jan sitwon an gen dlo? Sa se sitwon, sa se grenn nou, dezyèm grenn nou pran nan pye sitwon ki nan po a. Se yon sitwon jòn wi, sa m ap prije la sipoze ye. Men, ou konnen lè sitwon yo anndan, yo pran lè solèy, men yo pa pran solèy jan yo ta dwe pran solèy. Sa vle di, li pa gentan vin jòn, li tonbe. E sa fè m ankouraje w menm si w poko plante sitwon, si kote w ye, ou ka plante sitwon nan peyi kote w ye, m ankouraje w plante sitwon. E sitwon ou ka kite li nan, sitwon an ka rete nan pye sitwon an pou valè tan w vle l, li p ap gate. Epi tou sitwon, lè w gen pye sitwon, li ka ba w sitwon pandan 4 fwa nan ane a. Sa fè m ankouraje w, si ou menm tou kote w ye a ou pa ka gen pye sitwon, ou ka plante sitwon nan po. Gen sitwon menm yo fè pou po. Sa fè m ankouraje w al gade videyo sa, nou bay anpil detay ladan l. Nou wè lòt dezyèm grenn sitwon an? E pa ti dlo non. Mwen lè w wè m gen sitwon sa, w konn kijan m fè avèk sitwon nan po yo? Mwen pa just pran sitwon yon sèl kou. M konn retire, wè pye sitwon an la, depi kilè m sot retire l deyò a? Depi nan mwa d'oktòb m antre sitwon anndan. Gade kilè m fin pran tout sitwon yo an janvye. Sa vle di m pa renmen itilize sitwon yon sèl kou. M toujou renmen kite sitwon an la tanzantan m itilize l. Piske w konnen sitwon sa yo pa menm jan avèk sa w achte nan makèt yo, mwen pa fè ji avè yo fasil, se yon lè konsa m fè ji avè yo. Nou vle montre w 2 grenn sitwon nan yon pye sitwon, men 2 grenn sitwon ki valè ji l bay. Apre sa nou pral prije lòt sitwon ki sot nan lòt pye a. Nou wè, men ji mwen jwenn nan lòt sitwon ki sot nan lòt gwo pye a. Kounye a wè sa m fè ak sa. Piske sa ede sitwon an tout ji a ou jwenn li. Kounye a apre sa m pral reprije l ankò. Paske gen ji ladan l toujou. Lè fin menm po sitwon sa la, wè jan li ye a, ou pran li. Si w ap netwaye yon vyann, ou ka pran l pou foubi vyann ou, foubi pwason ou. Sa son dezyèm pase ou bay sitwon an la. E sa fè m koupe tèt sa yo, m koupe wonn nan, m vin retire wonn sitwon an, pou m pa gen twòp jès sitwon an nan ji a. Ou konn ji sitwon, no matter what, w ap gen jès la ladan l, men m pa bezwen twòp jès. E wonn sitwon sa, n ap pral seche li. On lè n ap vin avèk on te. Wonn sitwon, jiwòf avèk lay pou. Si w gonfle, li bon. E ou pa bezwen gonfle, si w pa gon vant fè mal la. Ou pa konn sa k ba w li, te sa bon tou, ou ka bwè l. Wonn sitwon, jiwòf, lay. Nou wè ji a, dezyèm pase a. Ou wè si m te jete yo, m pa t prije l ankò, ou wè dezyèm pase a. Sa nou pral fè kounye a, n ap pase dlo a nan sa, paske nou gen rès ma sitwon an, nou ka toujou jwenn yon ti ji ladan l. Kounye a n ap mete dlo nou. Mezanmi, m ankouraje nou. Plante sitwon nan po. Menm zoranj ou ka plante nan po tou. M te gen zoranj yon lè, m te vann pye yo. E kounye a m di, oh, m pa t dwe te vann li non, m te dwe kenbe zoranj lan. M ka byen achte lòt pye zoranj ankò. Zoranj lan se yon ti zoranj. Yon ti zoranj piti li ye. Se pa gwo zoranj non. Epi nou wè ji sitwon an, m pa tèlman itilize sik blan. Se raman m itilize sik blan, se sik jòn. Men piske m ap fè ji sitwon an, m vle ji sitwon m gen bèl koulè, mwen itilize sik blan. Sik blan ou ka itilize l, men ou pa ka itilize l anpil, paske li pa tèlman, li pa bon pou sante w. Tout sa k pa bon pou sante nou, si yon lè konsa w itilize l, li pa yon pwoblèm. Li pwoblèm se lè chak jou w ap bwè l, chak jou w ap itilize l. Sik jòn nan pi bon ke sik blan. Men sik blan gen kèk bagay w ap prepare yon lè konsa, ou ka mete l ladan l. Tankou si m ap fè ji sitwon an la, se yon bagay m ap just fè alavole konsa pou nou bwè, m met sik jòn ladan l. Men si se yon ti bagay, yon ti get together, n ap fè yon dine n ap fè pou fanmi an, mwen renmen mete sik blan. Ou wè ji sitwon sa, mwen p ap mete glas ladan l non. M ap mete glas la nan vè a. Kounye a apre m mete sitwon. Nou pral goute bagay, nou mete 3 bagay sik deja, nou pa vle gen twòp sik. Nou pa vle ji sitwon gen twòp sik. Ou wè sik sa la, li bon. Moun ki bwè sik, l ap di w sa pa gen ase sik. Kòmsi m wè l bon, wè mwen goute ankò. E, nou p ap mete sik ankò, paske nou wè sik la bon ladan l. Kounye a, nou pa, mezanmi, ou pa ka fè yon bon ji lakay san esans. N ap mete yon ti esans. Toujou sonje, lè w ap mete esans, ou pa mete twòp, paske si w met twòp, l ap ba l yon gou amè. Depi w ap fè ji, met esans ladan l. Bon gou, bon sant. Kontan jan sant esans lan gentan pran l. Sa se yon esans noyo. Esans blan. Nou pral goute kounye a avèk esans lan. Li bon. Ou wè si w ap fè, w ap prepare yon manje la, se ji ou vle fè, li toujou bon fè ji a avan, kounye a ou mete l chita nan frijidè. Kounye a nou pral mete l chita nan frijidè pou nou sèvi li avèk nan dine a. E n a montre w foto nan fen videyo a. Nou di mèsi a ou menm ki te prete nou tan w pou te ka gade videyo sa. Nou konnen l yon benediksyon pou ou. E pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, yon lòt moun. Si ou pa t konn pataje l, nou pa t ap kote nou ye a. E nou vle di mèsi a tout moun ki fè anpil, anpil efò, ki fè yon gwo travay, ki pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi. Paske nou gentan depase 400. Nou gentan depase 400 abone. Nou di mèsi a ou menm. E nou pa vle lonmen non moun pou gen yon jalouzi k fèt, but nou pa ka pa lonmen non Mako, men Rosie nou di mèsi a ou menm, mèsi a tout moun nèt nou konnen ki fè yon travay, nou bay yon gwo bravo pou li menm, yon gwo bravo pou tout moun ki share videyo a. Men li menm li fè yon travay ekstraòdinè. Li voye l ba tout moun, Ayiti, tout kote li di abòne, paske li di depi lè l ap gade videyo a, e li beni atravè videyo a, li pa ka kenbe l pou kont li. Ebyen konsa wi, si w wè yon bagay bon pou ou, ou beni atravè l, li toujou bon pou pataje l avèk yon lòt moun. Tank ou pataje l pou yon lòt moun vin beni atravè li menm, ou menm tou w ap jwenn lòt benediksyon anplis tou. E yon bon, nou di yon good job a tout moun. Mèsi anpil. Pa bliye like videyo a, kite yon ti kòmantè pou nou. E si w poko abòne a chanèl la, e n ap ankouraje w pa chanje ale gade yon lòt YouTube pou pa abòne a chanèl la. Abòne avè l, chak lè nou gen yon new video ki upload ou ka jwenn notifikasyon an. I love you all, but Jezi renmen nou plis. Rete a lapè de Dye, Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou.